Prière du matin du vendredi 21 d'août 2020. Adorable Père Céleste, Papa mwen ki nan syèl la, mwen egzalte non w, mwen beni non w, mwen louwe non w, o Dieu d'amour. Mèsi pou gras ou, mèsi pou amou w, mèsi pou mizèrikòd ou. Mèsi, o Dieu Tout-Puissant, paske ou pèmèt mwen dòmi, mwen leve, e ou ban mwen opòtinite pou mwen wè yon nouvo jou, Seyè, vandredi prèske fen wikenn nan. Nan bon maten sa, o Dieu d'amour, mwen leve, Seyè, limanite devan w. Mwen leve Repiblik Dominikèn devan w. Mwen leve, Seyè, chak pwojè ke nouvo gouvèneman sa genyen devan w. Mwen leve, Seyè, chak famiy devan w, o Dieu d'amour. Mwen leve jenès la devan w. Mwen leve, o Dieu Tout-Puissant, adolesan yo, timoun yo. Mwen leve chak mè de famiy ba ou, Seyè, sitou pou manman ki gen pitit san papa nan men yo, e papa tou ki gen pitit san manman nan men yo, ki gen pou y al travay e pran swen yo. Nou mande w avèk konesans ou, avèk sajès ou, o Dieu d'amour, anvlope yo pou yo kapab konprann kòman pou yo aji avèk timoun sa yo e avanse pi devan avèk yo. O Dieu Tout-Puissant, men mwa sa, Seyè, kote yo di lekòl pral ouvri, nou mande w tanpri souple Pè Sen, pran kontwòl peyi a, pran kontwòl pwojè yo, Seyè, pran kontwòl timoun yo, paran yo. Ede nou, Seyè, ba nou konesans, Dieu Tout-Puissant, pou nou kapab siviv avèk tan nouvo sa, avèk tan espesyal sa, o Dieu d'amour, ki gen anpil bagay ke nou pa t janm wè, kote nou gen obligasyon pou nou abitye nou avèk yon jan de vi ke nou pa t konnen, ke nou pa t espere. Tanpri, o Dieu d'amour, kouvri nou avèk sajès ou. Dirije nou avèk prezans Sentespri ou. Glorifye w nan lavi nou, Seyè. Glorifye w nan lavi moun ki malad yo, nan lavi sa ki nan prizon yo, nan lavi, Seyè, sa ki abandone, nan lavi sa ki gen nesesite, nan lavi sa k pa gen fanmi yo, nan lavi sa k pa gen rele, k pa gen reponn. Glorifye w nan lavi timoun san papa yo, òfelen yo. Glorifye w, Seyè, nan lavi ansyen yo, Seyè, ki pa gen yon fanmi ki pou pran swen yo, ki nan azil des anciens. Tanpri souple, Papa, nou remèt yo nan men w. Konsa, o bon Papa, nan bon maten sa, nou remèt ou osi sa ki pral nan travay sa yo, o Dye Toupwisan, ki gentan nan travay, e sa ki sou wout, ki t ap travay tout nwit lan, k ap retounen lakay yo al pran yon repo pou yo rekòmanse nan aprèmidi ankò. Nou leve yo tout devan w, Seyè, e nou remèt jounen an nan pla men beni w. Dirije nou avèk fòs ou, Seyè, avèk sajès ou, avèk konesans ou. Pa kite nou pran desizyon san se pa ou menm ki ladan l. Paske san ou menm nou pa anyen. Se ou menm ki wè tout, ki konn tout, e ki konn fiti. Tanpri souple, Papa, kouvri nou avèk prezans ou. Ede nou nan tout desizyon n ap pran. E akòde nou yon bòn joune e fòs pou nou kapab reyalize tout sa nou te genyen, men nan prezans ou. O non de Jezi. Amèn e amèn. Mèsi, Senyè.